Jean Denis, wout la mèt debloke. N ap debloke wout la menm. Alè aktyèl la, m bliye di sa. Si yon moun ap fè manti, moun al mennen ankèt pa nou, n a demanti m. E pa nèg Gresye ki bloke wout la, wout la e o nivo Leyogàn lakay mwen l bloke. E lapolis met yon cha nan lari a. Depi machin pase yo tire sou ou. Yon fason pou moun yo ka pase sou lanmè. Talè a m t ap di sa nan live la. Nou, Viv Ansanm pral devlope yon estrateji la. Tout kote bato konn akoste pou moun sòti, tout kote sa yo pral fèmen nèt. Paske si pa gen wout atè, p ap gen wout anlè. Ok. Wout bloke a, Sunrise konplis ladan l avèk Steve Caroli. E sa m di w la wi. Steve Caroli, premye moun ki bloke wout la se Sunrise pou avyon yo ka vole, Steve Caroli sou lanmè a pou l fè kòb. Kounye a ban m poze w kesyon, ban m poze w kesyon. Aprè ou menm Minel k ap di sa, aprè Babekyou, aprè Jean Dely, kèk grenn moun k ap di se Sunrise avèk Steve Caroli. Talè, talè, w ap janm tande Johnny Ferdinand di sa lè maten? Theriel ak Morvan p ap di sa. Guerrier Dieuseul di l, w ap janm tande sa nan bouch Ti Jean, Esaïe César, ou pa janm tande pawòl sa yo nan bouch Louko Dezi. Y ap di w se nèg Gresye yo k bloke l. E youn nan rezon ki fè, nan dènye goumen m ap fè la, m parèt tout kò m pa nan bere mouda nèg. Paske Esaïe César p ap janm pale boujwa mal, paske menm machin li se Boulos ki vann li la kredi. Nèg sa yo p ap pale gouvènman an mal, m pa konn kiyès nan yo ki gen yon paspò diplomatik nan men yo. Jodi a, jodi a reyalite sa yo, e yo menm m ap di w, mwen menm m di w yon bagay frè m, tankou m t ap pale avèk nèg sot 3 zonbi yo ti bebe bougòy, m di mesye sa k sòti, sa k sòti, m pral moute live la, ban m yon nouvèl non m al bay, m al ouvè kò m fè djòlè. Lè yo di chèf, wout la debloke e cha k sou wout la e pa nou. Depi moun Leyogàn debloke cha a sòti sou wout la, machin ap pase. Paske cha a li menm tou bloke, Sunrise peye l, Steve Caroli peye l, depi machin ap pase l ouvè kout bal, tout moun pase sou lanmè. Ou tande koze? Mwen di nèg yo tann mwen fin fè, mwen di nèg yo tann mwen fin fè live la, m pral diskite yon bagay nan viv ansanm. Menm si bato a rive nan pò kote pou yo depoze moun yo, nou pral aranje nou fèmen liy sa yo pou moun pa ka sòti a kout bal. Paske si. Monchè, w ap pale kounya. W ap pale kounya. La a, w ap pale kounya la. Si wout Gresye a pa ka ouvè, pa gen okenn bagay sou lanmè k ap ouvè. Epi, Esaïe César, Louko Dezi, Radio Caraïbes an jeneral, vle fè w kwè ke se Viv Ansanm ki bloke wout la. Babekyou! Kounya nou menm fòk nou pa tande. E nou sa n ap fè emisyon sa yo, nou menm fò n pale pèp la pou n di pèp la kòman wout la fè bloke. Konbyen nèg, konbyen kòb ou ka, konbyen kòb ou konnen yo pote yon moun nan bato pou n wè kantite kòb boujwa sa yo fè nan pwofite de ensekirite a? Konbyen kòb vwayaj la ye? Mwen menm mwen pa konnen. A gen, monchè, nan bouch moun, mwen menm tou m pa konnen. Gen moun ki di l jiska 1000 dola pou yo pote machin, pou yo pote bagay. Mwen menm mwen di sa, wè m ap di pèp la sa. Ensekirite. Konpayi avyon Sunrise, anpil nan nou, nou, anpil nan nou ka poko vwayaje, nou pa konn, konpayi avyon k rele Sunrise avèk Steve Caroli an, se li menm ki gen bato k ap fè transpòtasyon, ensekirite a li bon pou nèg sa yo, mwen menm 95 pousan se nèg sa yo, gen ladwàn an Ayiti n pa ka voye machin, lontan dyaspora te konn voye machin. Ebyen ok, ban m di w bagay, se tout kesyon sa yo e tout pwoblèm mwen se avèk nèg ki gen zam menm jan avè m wi. Dènyèman m te repete l, Chak nèg fè sa yo konn fè. Tout moun konn tout moun. M gen nèg nan viv ansanm, m gen moun menm k ap ban m konsèy ki di m lè m ap pale pa janm di sa. M pa di l nan sans negatif paske tout nèg viv ansanm yo gentan konnen sa. Mwen mete tout moun nan peyi Dayiti an defi, ni gran nèg, ni politisyen, ni jounalis. M mete on nèg an Ayiti nan defi pou l di Jimmy Cherizier Barbecue te patisipe nan yon kidnaping on fwa. Dayè! Si m te patisipe nan yon kidnaping yon fwa, m pa t ap ka gen notoryete pou m ap pale nan figi moun la. Nèg sa yo t ap fini m tande. Wè, tout lòt nèg ki fè l yo, yo prè pou padone tout nèg. Men mwen menm, y ap veye m tankou lèk ki sou dife. E sa k fè tout nèg Viv Ansanm pwoteje m. Jeff, Ti Lapli, Izo, Lanmò 100 jou, Vitelòm. Ou wè gen bagay nèg yo di mesye, pwoteje prezidan an. Pa met prezidan. Ou wè Désiré bagay depi n ap pale pa site non prezidan an ladan l. Tout nèg mwen nèt. E sa k fè Viv Ansanm talè. Viv Ansanm pwoteje m. Ke enstitisyon m te fè 14 an ladan l lan. E sa k fè pèsonn moun pa ka vin enkrimine m paske m fè alyans sa. M mèt mouri nan alyans sa, ladan l m ap rete. Paske Pierre Espérance te annik mete m nan masak Lasalin. Lapolis te gentan livre m pou yo te arete m voye m nan prizon. Viv ansanm la. E pa cho off m ka pran telefòn mwen kounya la. M rele anmwey men lapolis banm atak. M ka fè l pou cho off. Sa w tande a gade gason k ap defile la. La preuve est que, tande, gwoup nèg la, talè, talè, Jodeli, talè, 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 Jodeli. Gwoup bandi an solidè avè m, m gen pou m solidè avèk yo. Ban m di w yon bagay frè m. Pa gen yon pakèt moun ki rele Minel. Petèt tou gen dwa e paske w Etazini, ou chwazi met kran. Men Roody Sanon nan peyi a l met kran l pale. Whatever kote m ye m tap fè l. M tap fè l Ban m di w yon bagay. Nèg isi frè m. Nèg isi tande Jean Denis. Jean Denis talè. Nèg isi, pa bliye sa w ap di Jean Denis. Nèg isi tèlman ti sousou. Nèg isi tèlman san karaktè frè m cheri. Nèg isi pa tèlman pap janm di w jan bagay yo pase. Yo fokis tout mikwo yo sou nèg a zam. M pral di w yon bagay la menn. Si nèg yo te vle debloke peyi a, si blokaj la, e sa k fè m di pou nèg a zam pran konsyans wi. Ou wè? E pou nèg yo sispann kidnape ti malere malerèz. Men gen seri de jounalis la e pa paske yo gen kòb non. E pou yo pran yo pou yo vin jije devan tribinal popilè a. Men si nou pa ka pran yo tou ba yo sa yo merite a yon kote. Paske yo toujou ap fè moun kwè se ti malere malerèz k ap viktim. Paske yo pa janm viktim. Gen seri de politisyen la wi nou konn fanmi yo pa isi. Men kote Andre Michel ye? E kwè nèg yo se Marriott, se nan Marriott, se Oasis e Montana yo ye. Kounye a fòk nou reflechi pou konn ki estrateji kòman pou pran yo. Men avan w pran yo al vin yon ti kras. Se pa difisil non. Se menm ti polisye soufnantchou, ti polisye visye grangou, poutèt yon ti monnen anplis k ap ba yo sekirite. Gade, Banm di w kisa w banm anvi di w di. bagay. Pèp lan talè, Gade. banm di pèp lan kisa Babekyou anvi. Ou wè la m kòmanse anvi rejwenn ou paske mwen menm, premyèman pèp lan, Babekyou di se pa nèg yo ki bloke, se cha yo k bloke yon fason, cha yo gen kondisyon avèk boujwa yo k ap pase sou lanmè a e yo k gen Al mennen bato pou ankèt nou, transpòtasyon. al mennen ankèt nou pou nou wè si e manti. Ok, Pawòl mwen tande pa wi pawòl levanjil. Babekyou Pawòl mwen pa tande pawòl mwen. levanjil. Al mennen ankèt nou pou nou wè sa m ap di a si se manti. Ok. Babekyou di se polis yo ki kontinye ap bay pwoblèm yon fason pou boujwa yo ka fè kòb pou Sunrise, Steve Caroli. Kounye a Babekyou di li pral enpoze bato yo chaje moun, li pral panike bato yo si pa gen wout atè, pa ka gen sou lanmè, pa ka gen anlè. Kounye a lè. Ban m ban ti presizyon tou piti pou ou. Ou konn gad kòt k ap sekirize yo sou lanmè a, gen dwa nou pa gen gwo ma. Men, pa egzanp, Ki kote yo konn akoste? Tèl kote. Lè moun yo ap sòti, ki kote pou yo sòti? Tèl kote. Kounye a nou pral enpeche moun sa yo sòti. Kounye a, yon fwa ke moun nan kounye a li pa ka sòti, moun nan ap oblije ret kote li a. Kounye a peyi a retounen fèmen nèt. Kounye a, si pa gen moun, p ap gen pwoblèm. N ap fèmen peyi a nèt a nèg yo. Olè, nan fason sa w ap ede peyi a, genyen pou lanse yon alèt sèlman. Ou pa menm bezwen debake. Depi Viv Ansanm lanse yon alèt, moun pa debake nan bato a, li Non, sa k pa konnen m poko lanse l. Sa k pa konnen m poko lanse l. Viv Ansanm se yon lidèchip kolektif. Se aprè live la m pral diskite la mesye. Ok. Se aprè diskisyon. Eske anvan ane sa fini wout la ap debloke Barbecue? Banm di w bagay, m tèlman te konfyan, m tèlman te konfyan, m konn mwa d'octobre la pa ka fini pou wout lan debloke. E m al di w yon bagay la pou wè, silvouplè, mennen ankèt ou, ni ou ni Jean Delly. Mennen ankèt ou. Vo, chache mande yon moun, thank you. Mande yon moun Ayiti pou nou wè. Si wout Gresye bloke, si Mariani bloke. Lapolis kou, e, moun Leyogàn lakay mwen, met barikad, epi cha nan mitan lari. Bon, yon bagay m bliye pale. Lapolis aji menm jan a bandi. Èske w konnen Gresye, nèg a zam, bandi antre pran kay moun yo. Nèg la fè abri nan kay moun yo, l ap goumen a lapolis. Lè lapolis vini l tire, bandi a kouri kite kay la. Ou konn lapolis kraze kay moun yo met dife, bandi a gen kay? Talè a, nèg Sentwazonbi ap di m chèf, nèg yo demoli Gresye anpil tou wi, pou pa panse e nou menm lè vin gen lapè. M di kòman sa fèt? Li di chèf, ou konnen gen kay nou pran n fè abri. Lè lapolis ap vini, lè cha a vini, nou kouri kite kay la, nou pran yon lòt abri. Yo menm kisa yo fè? Kay kote nou te ye a, kay moun yo vini, yo vini yo tou kraze kay la. Si yo pa kraze kay la, yo voye gazolin, yo boule kay moun yo rapyetè. Ou tande? Yo boule kay moun yo rapyetè. Sa vle di, mwen menm si m manti tou, mwen menm m ap verifye, nèg yo pa ka ban m manti. 103 zonbi, ti bebe bougòy, e 100 fwontyè, lè yo di chèf, wout la debloke. Men cha a kanpe, depi yon moun, depi yon machin ap parèt sèlman kout bal. Kounye a wout la moun vin pa ka frekante l. Epi menm si machin pase Gresye, lè w rive Leyogàn w ap bloke, paske moun Leyogàn met gwo barikad li bare. Epi ou p ap menm gentan rive, cha a gentan ouvè kout bal pou tout moun nèt pase sou lanmè. Tout moun ki bezwen ale pase sou lanmè, se paske se travay Steve Kaoli k ap fèt. Men, kote Esaïe César, Louko Désir pa janm di n bagay sa yo? Ki kote lè a vin bon paske gen ti jan nan tèt li, chache enfòmasyon tèt anba, pase yon pèp nan kaka, epi n gon pèp ki renmen sansasyon vre. Nèg la al chache vye enfòmasyon tèt anba yo ba li, epi l vini l pran pòz li di w e lwa. Bon, lwa, lwa pa pèdi je kwaze l li pase Dèlma 6 ankò. Tande! Mwen menm, mwen menm jan m di nou an, Barbecue, fè maksimòm efò bò kote paw pou wout, bò kote paw fè maksimòm efò pou wout Gran Sid la li debloke. Mwen menm, m pa pral moute vin joure avèk nèg yo la. Mwen menm gon bagay ki di, lè w pa ka batay avèk ènmi an, ou fè alyans avè l. Ou pase pou evite twòp inosan mouri. Ok? Mwen menm m ap di w pe enpòt moun ki te koz nou nan bagay sa, moun Men sèlman mesye, e men egzanp nèg pon sonde yo, sa yo fè avèm, m pap dakò pou nèg di m wi, se leta k fè m fè, se pa leta k baw zam al tire malere. Sa mesye, mwen menm m pa vle pou se malere k ap viktim anba men m. Sou bwa kale, m esplike w deja, m esplike w deja, se bwa kale, se bwa kale, plis boule ki egal a masak. Sa vle di. Se aksyon ki raponn de reyaksyon. Jodi a mesye, men jan w di a, ou wè nan peyi Etazini, sou Biden lan la, yo negosye de twa prizonye ke Biden, ekip Amerika te kenbe pou Lawousi, Lawousi te kenbe de twa prizonye pou Ameriken, yo negosye, yo exchange. Jodi a sa k gen nan peyi Dayiti a la, si Ayisyen Kenbe ògèy la, yo di yo pap dil, tande. Men ayisyen men pwoblèm yo, mwen toujou diw son diskriminasyon ki kraze peyi a. Leta konnen tout nèg kap fè vye bagay, jodi a ok, masak la fèt, ok masak la fèt la e pon sande, men youri latòti ta dwe anba kòd, pwofàn ta dwe anba kòd, gracia delva te dwe anba kòd, yo pap arete yo. Jean Delly ann poko al la, ann poko al la. M ta pral esplike Minel yon lòt bagay, ann poko al la. Bagay nèg isi pa ka fè sa w di a, ann poko al la. Ban m poze w yon kesyon Minel. Aprè wa kore m, ann poko al la. Ou se, yon egzanp wi m ap pran. Ou gen dwa pa vle pran l konsa. Oubyen ban m pran l. Ou paske moun konn pa vle moun pran move egzanp sou yo. M pa gen pwoblèm. Ann di w pa vle m pran egzanp bandi sou yo. M pa gen pwoblèm. Ou mèt pran l sou mwen. Mwen tann pale. Ann di ou menm a Jean Delly se 2 gang k ap goumen. Chak lè yon moun, men ou menm ou ret poze kote w ye a, ou se moun k ap vòlè bagay moun w ap fè zak. Men Jean Delly li menm, li pran pòz l ap vòlè bagay moun, l ap fè zak an kachèt. Pa gen yon nèg nan koalisyon yo k pa vòlè. Dayè m pase yon voice kot Ti Mepri nan yon live ap joure nèg yo k vòlè 3000 dola sou yon moun li. M ap ret nan Latibonit lan. Ou menm, ou se Luckson. Jean Delly se nèg koalisyon yo. Ti mepri. Chak lè yon moun sot Savyen, chak lè yon moun sot Ti Rivyè bò lakay ou, depi l rive nan liy kot Jean Delly an, yo pran l yo touye. Chak lè moun pase yo pran l. Avan yè nèg yo pran yon dam avèk 2 timoun. Pami 2 timoun yo gen yon bebe nan men l, epi l gen yon lòt ti pitit ki te ka gen 5 an. Anojou y ap chache 3 moun sa yo, 2 timoun yo. 2 timoun yo plis dam nan yo pa janm jwenn li. Nèg yo di e madan bandi li ye poutan fi a pa gen kontak a youn nan nèg yo, se yon ti peyizan moun Latibonit ki ret lòt bò a. Nèg yo koupe tèt fi a yo boule l e yo pa gen moun ki wè si m di w yo tiye timoun nan e manti m ap fè sou yo. Pa gen moun ki konnen kisa timoun sa yo devni si nèg yo tou pran yo fè sakrifis ou pa. Ok, malgre sa, ou deside ou di bon ok, E mesye, nèg viv ansanm yo pa vle m vòlè, nèg yo pa vle m fè kidnaping, nou mèt pase sou wout la men chak lè n ap pase, n ap ban m yon ti mwayen paske fò m kontinye viv. Ni madan Sara, ni chofè yo aksepte. Gon nèg ki rele Bekonn, al mennen ankèt ou. Depi m ba w bagay, ekri. Bekonn nan kanpe e li k chèf brigad la Ponsonde l bare Ponsonde moun p ap moute. Depi yon moun sòti l ap tire. Gon nèg ki rele Ti Blan. Depi yon machin ap parèt sot Kafou Pèy, Li parèt devan polisye yo, l ap tire bal sou machin nan, polisye yo menm ap bat bravo pou li. M p ap di anyen pou m jistifye sa k pase Ponsonde a, paske sa k pase Ponsonde a, mwen menm m pa gad imaj yo. Men, esplike m kounye a, si tout aksyon pa mande yon reyaksyon. Ou panse nèg la k gen zam lan men l, l ap kontinye? Kounye a, men sa m t ap di moun yo, yo pa vle tande m. Theriel Thelus, John Colem Morvan vòlè telefòn, ap plede pouse moun yo nan yon kesyon bagay bwa kale. Gen lòt jounalis an Ayiti ki antre nan lojik k ap fè pwomosyon pou bwa kale. Tout aksyon ap toujou mennen yon reyaksyon. Tankou, wè lè m pale yon bagay, Ayisyen te sipoze pran pawòl mwen oserye, wè lè m ap pale, Leta te dwe tou anba live la la, pou yo te tou ap note. Yo la. Mwen anonse.